Sa k pase tout Ayisyen? Men yon bon egzanp pou kòman yon kliyan fè 201 400 dola jodi a nan yon stock. Li te achte 30 000 share nan stock lan epi li vann 20 000 share. Men istwa a, an jen 25, 2025, Super Financial Trader te bay yon signal pou open, epi stock lan te a 51 santim. Super Financial te di poko achte stock lan. Nan 27 jen 2025, Super Financial Trader te bay yon buy signal pou stock lan. Kliyan an deside pou li achte 30 000 share nan stock lan a 55 cents. Epi jodi an ki 11 septanm 2025, stock lan moute a 10 dola 70. Kliyan an deside pou l vann 20 000 share a 10 dola 62 pou li kenbe on profit a 201 400 000 dola jodi an. Li kenbe 10 000 share nan stock lan paske l ap ret tann Super Financial Trader pou l di li èske pou l rete nan stock lan, èske stock la ap continue moute toujou. Sa se yon bon example ki pou moutre w ou pa bezwen yon pakèt kòb pou kòmanse fè kòb nan stock market lan. Ou mèt te kòmanse achte share a 10 cents oubyen 50 cents. Imajine w si w achte 1000 share nan stock sa a 55 cents, sa vle di w ap envesti prèske 550 dola. But imajine w jodi an, menm 550 dola sa vin ba ou prèske 10 000 konbyen dola. Imajine w, ou pa bezwen fè yon pakèt envestisman. Depi w aprann kòman pou trade financial market lan, ou konnen kòman pou manage risk ou, kisa ou genyen pou fè pou antre, kisa ou genyen pou fè pou soti, epi financial market lan ka vin yon kote ou ka fè extra kòb. Pwoblèm ki genyen, pifò moun pa bay tèt yo chans pou yo byen aprann, pifò moun pa konprann enpòtans lè ou genyen powerful technology ki ka guide ou nan kisa pou w achte, nan kisa pou vann. I believe in you. Let's do it.